Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gen pou gad videyo sa. Ayisyen, frè nou, konpatriyòt nou, san nou, zantray nou, ok, k ap kouri nan Repiblik Dominikèn. Pandan y ap kouri la, yo pa konn kote yo prale, sof ke yo jis ap kouri, fòk yo kouri. Mezanmi, m ap di nou, mezanmi, se rezilta dirijan sankoutcha, kowonpi, fatra, sousou, tyoul ki mete nou la mezanmi. Depite, senatè, minis, prezidan k ap fè tyoul etranje ki mete nou la. Depi blan an vini, yo di blan an voye madanm mwen pati, voye pitit mwen pati, epi ou mèt kraze peyi a, ou mèt fè sa w vle ladan l mezanmi. Se Ayiti wi, Ayiti te konn bay yon pakèt lòt peyi èd. Ayiti te konn bay yon pakèt lòt peyi manje. Ayiti mezanmi, moun etranje vini yo fè bè, yo fè milyon, epi kounye a pou pitit tè a, pwòp pitit nou ap pase mizè. Ayiti n ap kouri pou gang, e Sendomeng n ap kouri pou imigrasyon. Etazini n ap kouri pou ameriken. Sa vle di pa gen kote n ye sou latè nou epanye, paske dirijan nou yo pa ba nou respè. Dirijan san koutcha, dirijan sanzave, dirijan san pidè, dirijan k pa ka gade moun lan je. Èske bagay yo ta dwe konsa? Demwazèl sa n ap gade la a, se soti l ap soti. Ajan imigrasyon yo kwaze l. Pandan yo kwaze l, yo di l ann ale. Men li di l genlè bliye papye l. Men pa erè oubyen pa neglijans, ou pa ka konnen kijan dominiken ye epi w ap soti w kite papye w lakay ou. W ap sòti w kite papye w lakay ou. Enben se konsa, li vle pou l al chèche papye a, non, dominiken yo di non. Gwadya yo di non. Non, li pa pral chèche papye. Kijan bagay yo ye, yo oblije pran l, pale anpil, pale anpil, men yo anbake l. Pitit sa a se pitit li. Yo al pran lòt bò a epi pou yo al avè l, anbake l, voye l nan peyi l mezanmi. M ap di nou sa mezanmi, si nou tout pa sove dinite n, dinite n ap sove kite n. Ayiti ki te la yè a, se li k la jodi a, se li k ap la demen. Pou l la, pou n pa desann pi ba, fò ke nou tout di wi. Nou tout se Ayisyen, pa gen pèsòn moun k ap vin retire n nan sa n ye a. Pa gen pèsòn moun k ap vin chanje sitiyasyon an vin pou nou, ke si nou tout di wi nou se Ayisyen epi nou met men lan pat la mezanmi. Gad videyo sa avèk anpil tristès, kijan frè nou yo, sè nou yo pase mizè nan Repiblik Dominikèn mezanmi. Ayisyen, Ayisyen, frè m yo, sè m yo, ou menm ki an Repiblik Dominikèn, ki pa gen papye legal, ke w al chèche pran imilyasyon sa, mye vo ou fè yon jan pou w vin nan peyi w, pou w vin lakay ou. Ayiti pa lanfè vre, men dirijan nou yo rann Ayiti envivab. Yo rann chak grenn pitit tè a ap kite peyi a, y al lòt kote pou y al pase mizè, pou y al pran imilyasyon. Viv Ayiti, viv la Repiblik. Menm jan Chavez te di l, si nou tout met men n ansanm, n ap jwenn viktwa. Ayiti se pou nou, pa gen peyi k te fèt tou bèl, tou bon, tou devlope. Ann pran konsyans dirijan nou yo, otorite konsène yo mezanmi, èske istwa sa a n ap gade yo, èske nou ka rete bra kwaze? Sa vle di sa pa di n anyen mezanmi, sa pa di n anyen, sa pa touche nou, sa pa touche nou pou ayisyen, ayisyèn k ap pase mizè ok kay vwazen y ap pran yo tankou pipirit ok anbake yo sa pye kase, ponyèt kase. Èske n ap kontinye fè silans oubyen n ap goumen pou sa chanje? N ap goumen pou Ayiti rale yon lòt vizaj. N ap goumen pou Ayiti reprann fòm ni. N ap goumen ok pou sekirite tabli. N ap goumen entènasyonal la sispann pase lòd, sispann di nou sa pou n fè mezanmi. Ayiti pou youn, Ayiti pou tout. Hasta la victoria siempre.